Bonswa tout moun, jodi a se yon gran plezi pou mwen menm pou ke m vin pote sipò m a fanmi Jean Baptiste ki viktim de yon ensandi akoz de yon eklatman gazolin ke yo te stoke nan kay la ki rive fè plizyè viktim jiska 6 moun. Nan moun yo, m kwè ke se sèlman papa a ki an vi, lòt moun yo mouri. Papa a yo transfere li a Pòtoprens akoz de gravite ke ki genyen an. Donk, si nou wè byen, mwen ansanm avèk chèf la, ki se ex-senatè de la Repiblik epi ansyen kandida a la prezidans pou la Repiblik Dayiti. Donk, se yon plezi pou nou ansanm avè l, men se yon tèt chaje, se yon chagren tou, paske se yon dram ki pase nan komin Milo epi espesyalman abitasyon Baryè Bata. Chèf la, bonswa, kòman w ye? Avan tou, m remèsye nou pou prezans nou. M kontan salye nou tou. M apèn soti Pòtoprens, m apèn desann avyon, m gen kèlke minit depi m rive la. Men avan menm nou wè m te pale avè nou, m te di nou ban m yon ti tan pou m te kapab familyarize m avèk sa ki pase a, pou m te byen konprann sitiyasyon an. E se grav. Premye bagay ke m te ka di, nou gen yon Leta irèsponsab. Se pa yon premyè fwa moun viktim nan kesyon gaz. Se pa premyè fwa. Leta pa janm pran dispozisyon pou kanpe bagay gaz sa a. Dezyèmman, se movèz jesyon Leta ki mete pèp la nan sitiyasyon sa a, nan pwoblèm gaz anndan peyi a. M kwè depi 6, 7 lane, m konn ap anonse moun yo, nou pral gen pwoblèm gaz nan peyi a. Se fason yo t ap fè jesyon gaz la. Men pou le moman, m apèn rive la a, ke fanmi Jean Baptiste e ke fanmi Desamond, m kwè yo pran yon gwo kou. Katye Baryè Batan an menm, se la m fèt. Kay manman m pi devan la. Epi tou komin Milo, ki se lakay nou. Se tout kominote a ki an dèy. Maten an, se depi yè swa, m te prepare m pou m te pran apèl moun ki t ap rele m pou salye m nan okazyon dat anivèsè m nan, 20 avril, kote ke m t ap swiv moun atravè lemond, sitou entènòt nou yo, an majorite jèn yo sitou, ki yo menm piblikman ki t ap salye nou, e gen anpil anpil moun atravè lemond ki t ap rele nou, e m te pran tout dispozisyon jodi a pou m te pran apèl moun sa yo. Sepandan m ap pran apèl vè 5, 6 è di maten, yo rele m yo ban m nouvèl la. Ou pa bezwen mande kòman sa frape nou fò. Rapid, nou pran avyon, nou gentan rive isi a pou nou vin wè moun yo, pou nou vin wè fanmi yo. E apre kèlke minit la, nou pral pale avèk yo pou nou konnen ki mòd de sipò nou ka pote ba yo. M te rele lopital la tou maten an. M te pale avèk direktè lopital la e l te di m, an atandan ke m vini, tout sa k posib, tout sa k nesesè, l ap fè pou moun yo. M kwè moun yo gentan yo transpòte yo Pòtoprens nan lòt lopital pou yo pran swen, pou yo pran swen nesesè pou n wè si lavi yo te kapab sove. An atandan, nou di lemonn se yon dram. Komin Milo an dèy e nou menm nou prezan, nou vin wè ki fòm de solidarite nou ka pote bay moun yo e nou fè apèl tou a Leta pou yo kapab asime responsablite yo anvè moun sa yo ki viktim. Se sa m te kapab di. Dakò, mèsi. M panse ke sa rantre nan yon kad edikasyon tou, se pa sèlman responsablite Leta. M panse ke moun yo, fò yo konnen ke gen bagay ke yo dwe fè, gen bagay yo pa dwe fè. Tankou nou menm ki petèt gen plis limyè nan zòn nan, ki vwazen, ki vwazin, ki wè moun ap pran gaz, ta sansibilize l pou di ke gaz la, li fè anpil viktim deja nan depatman Nò a, espesyalman o Kap Ayisyen. Kounye a nou wè ke gen anpil lòt kote k ap touche. Otodinò te touche, gen moun ki te boule avèk kesyon gaz la. Donk kounye a se Milo. Donk de tanzantan sa pral mache, ou pral wè ke l ap gaye atravè 19 komin, atravè peyi a menm. Sa antre nan yon kad de edikasyon tou, pou nou sansibilize moun yo, pou nou di yo ke gaz la se yon pwodui ki enflamab ke li ye, nou pa dwe stoke l lakay nou, nou pa dwe vann gaz. Donk sa antre tou nan kesyon mizè a k ap devlope nan peyi a, paske moun nan, li gen dwa wè ke li pa gen anpil aktivite nan men l, li wè se gaz la nan moman an la k ap vann, k ap konpate cho, li di a ban m gentan achte yon de twa galon, m a fè yon 50 dola benefis ladan, timoun yo a manje. Donk sa antre nan kad sa a tou. Donk m panse ke sansibilizasyon dwe fèt. Sa k genyen la, w ap wè chak lè gen yon pwoblèm konsa k rive, menm si pa gen yon modòd ki bay, tout moun kanpe yo di bon nou p ap vann gaz ankò. Apre 3 mwa, yo repedale pi rèd. Se pa menm kesyon edikasyon moun yo. Ki moun nan peyi a ki pa konn sa gazolin ye? Tout moun konnen sa gazolin ye. Tout moun konnen sa gazolin ka fè. Men, gon sitiyasyon k ap panike tout moun anndan peyi a. M sonje m te di moun yo, nou pral rive yon kote, sa k gade cheval, ki gade kabrit, Mande yo ki zèb yo manje ki pa bay dyare paske se zèb nou pral manje. Bon nou gen dwa pa menm jwenn zèb la tou. Jan m wè leta, jan m wè otorite yo t ap fè jesyon leta depi 10 an e menm plis. Jodi an, gen de moun ki konnen konsekans ki genyen nan kesyon vann gaz. E pafwa, gen vwazen ki konn goumen avèk vwazen pou kesyon vann gaz. Paske gen vwazen ki pa konn vle, ki pa antre nan gaz, pou moun ki bò kote yo ap vann gaz. Men, mizè, grangou, pwoblèm anwo, pwoblèm anba, pouse moun yo antre nan komès gaz lan. E, fò m di w byen, se pa menm isi a moun yo jwenn gaz la pafwa pou yo vann non. Gen moun k al pran gaz la Pòtoprens wi. Wi, m konnen gen moun k ale byen lwen. Se yon bagay tèrib wi. Gen nan yo tout konn al pran l, yo pran l nan men yo nan wout. Se yon sitiyasyon ki panike tout moun. E sa k fè, m pa konn si n tande sa, depi lè m soti nan peyi Rwanda a, m gen yon mesaj m ap pote anndan peyi a. Lè m gade tribilasyon moun yo, lè m gade ensekirite, lè m gade gen de fanmi k ap vann gaz, yo mouri nan vann gaz lan, paske pa gen espwa. Lè m gade sitiyasyon lopital jeneral, lopital Jistin Okap Ayisyen, lè m gade volim moun ki nan prizon, lè m gade jèn ki fin fè etid yo k ap kouri kite peyi an, gen jèn ki fin fè inivèsite yo k ap vann gaz, ebyen m di lidè politik yo, Ann bliye sa k pase, ann fè yon inite tèt kole pou n sove peyi a. E m kòmanse pa tèt mwen menm, e m di l m ap repete l ankò, si m gen yon moun ki te fè m mal, mwen padone l. E si m te fè yon moun mal tou, mwen mande l padon. E se lèt m ap distribye depi lòt jou la a pou m ekri lidè yo, pou m di se pa blan k pou mete nou chita. Nan kafou nou ye la gade kòman moun ap mouri nan kesyon vann gaz. Kisa k ret ankò la? Pa gen anyen k ret ankò nan peyi a non. Moïse Jean Charles solisite konsyans tout lidè politik si n pa fè yon efò pou n depase ògèy nou, pou n depase enterè pèsonèl nou, nou tout pral mouri. Yo pral konsidere nou kòm vwayou, tout lidè politik yo, paske nou pa pran responsablite nou. Nan sans sa a, nan okazyon dat anivèsè m nan, kote m te leve avèk yon kè kontan maten an, paske se moun nan tout lemond ki t ap rele m, epi aprè m tande dram sa nan katye lakay mwen, sa frape m okè, men se lavi, m deplase vin la a E m di sa toutalè la m pral reyini avèk fanmi yo pou nou wè kisa n ka fè e nou fè apèl a leta tou pou yo pran responsablite yo. Mèsi nou te deplase vini isi an e m panse atravè nou menm non sèlman nou montre gran piblik la sa k pase a men mwen menm tou mesaj mwen an li pral jwenn lemond. Se vre nou nan dram, men m pwofite remèsye tout moun tou ki te rele m maten an, tout moun ki te ekri sou rezo sosyo pou Desalin yo, e tout moun tou ki te ekri m pèsonèlman. Kenbe la pa lage, lavi c'est ainsi, nan sans sa a, fanmiy moun ki mouri yo, nou pataje pèn sa, doulè sa avèk yo, e ke sa ki pa gen fanmiy ki mouri, men ki frape de dram sa a, nou di yo kouraj. Mèsi anpil. Mèsi chèf la, epi nou pwofite swete w jwayez anivèsè. Mil mèsi, sa fè m plezi. Dakò, mèsi. Mèsi.